ans. 3 an? Wi. Ki kote w dòmi yè swa? La, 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 la m rete men ni. Men kote m fè kabann mwen, men ni, men sa m ouvri, men ni. Men ni e sa m ouvri, men ni. E sa m ouvri atè a la pou m dòmi. Se vwazinay ki ban m plas, men vye rad yo, men yo atè a, se atè a pou m fouye, pou m chèche bay vye bay timoun nan yo, pou m fwote, pou m mete sou avèk timoun nan, avèk 3 timoun. Men chak timoun mwen yo se moun. Menm mwen espas sa son bagay blòk ki te la, e la kay la te ye. Sa se kay la, sa e mi kay la, wi, sa e rès mi kay la. E se teren sa yo kite, e se teren sa. Sa vle di men tout pati kay la, e tout sa e pati kay la. Men se teren sa yo kite. Ah, sa vle di, yè swa la, se mwen te gen la. Depi vandredi aprèmidi, n ap dòmi nan lari. Depi vandredi aprèmidi, n ap dòmi nan lari, tout lapli pase sou nou. Majistra te di konsa l ap kraze kay tòl, men kay blòk pa ladan. E dèyè rezo t ap kouri, nou menm, nou menm kòm sitwayen, kounye a lage nou tout nan rezo kòm vòlè, nou tout se vòlè nou ye. Anmwe lage nou kòm vòlè, pa gen sitwayen, pa gen vòlè. E nou kounye a mare 4 timoun, lajan leta lan men nou pou nou peye pou nou fè kay la yo, menm leta, menm lajan pou ya nou pa ka bay. Nou pa ka bay kounye a la jou jodi a pou mete nou dòmi nan lari. E nou konnen pitit leta nou ye, se pou leta nou ye. Èske yo pa ban n lajan oubyen yon lòt espas pou n te ale? Non, yo pa di nou anyen, yo pa ban nou anyen, yo pa di anyen. Menm pale, yo pa vin pale avè nou. Menm pale, pa vin pale avè nou. A di kochon nou ye, lage nou nan lari a. A di li menm, se pa yon manman, se pa yon fanmi ki te fè l, se yon chen ki te fè l. Si te pou gen chen ki te fè l, nou menm nou tout ta de kote mete lakay ki la. A di gen fanmi tou. Kisa n konte fè menm? Anben, sa nou konte, n ap mande jistis. Nou pral pran lari. N ap pran lari a pou jiskaske yo ban nou kote pou nou dòmi avèk timoun yo. Timoun yo pa ka pran sere ankò. Nou pa gen kote pou n ale. Nou pa gen okenn enstans ki vin wè nou apre sa. Non, pèsòn, pèsòn. Pa gen pèsòn moun ki konn si nou manje, si nou bwè nan lari ak timoun nan yo. Avèk nou. Paske yo lage n de bwa balanse nan lari a. Nan lari a, e la n ap dòmi, e la n leve. Nou pa gen anyen n ap fè. Medam, mesye, se konsa sa ye di kote Lasavann, e se malere, malerèz, e nan zòn kote Lasavann nan se zòn site EPPL S, e nan zòn sa e kote komisè avèk lameri de kay antre ke yo kraze kay yo, malgre moun yo di yo te gen avètisman, yo te gen avètisman pou yo fè vin kraze sa, men yo pa t tann.